Mezanmi, balans lan peze yon pwa, pwa sa vrèman lou. Mezanmi, mwen di nou bonjou, bonswa, sa pral depann lan lè ke w ap gade videyo a. Jodi an nou vini avèk de gwo atis pou ou ki se Kolonèl Freeze avèk Steeve J Brown. E mezanmi, jan m wè bagay la, gèlè pral gen anpil dife lan HMI lan. Kote nou gen Kolonèl Freeze avèk Steeve J Brown ki gen yon mizik ke y ap soti ansanm. Mezanmi, gen rèl. Kote tit mizik sa se Pa gen moun ki plis pase w, jan m wè a la, bagay la pral cho. Gad on HMI mezanmi, chak jou se zen sou zen, chak jou se dife sou dife. 2020 an prale e 2021 an ap antre avèk boul dife. Ebyen mèsi anpil a ou menm ki abòne avèk chanèl la, ou menm ki poko fè sa tou, like, pataje epi abòne avèk chanèl la, envite zanmi w pase sou chanèl la al pran bon enfo. Enben ok, m ap kite nou avèk videyo kote Kolonèl avèk Steeve J Brown t ap enjoy yo, kote yo t ap trip sou mizik lan. Enben ok, mèsi anpil a ou menm ki gen pasyans, ki toujou la pou sipòte mwen. E p ap janm sispann nou chaje pwoblèm, mons pou nou rete gran. Nou toujou kenbe fèm, toujou trase plan. M konnen gen de jou ou pa ka manje, men malgre difikilte w panse a sè e sè. Lè y ap pale w mal, ou rete ap travay. Lè tout moun ap dòmi, se lè sa w bat nay. Tan pou ta mal fini, ou ta pito pran pay, w ap mete may. Yo, pa gen moun ki plis pase w. Pa gen moun ki plis pase w. Lavi a mèt di w ap souri, ou pa pa reyisi, ou pa plis pase w. Pa gen moun ki plis pase w. Pa gen moun ki plis pase w. Lavi a mèt di w ap souri, ou pa pa reyisi, ou pa plis pase w. Ou te mèt fèmen pòt, men w ap pase. Lapriyè pa gen chèn, li pa kase. Ok, se la nou rive met fen. Mwen di nou mèsi anpil e nou konnen mwen pa ka pa remèsye nou.